Afè bagay Digicel sa, se on bagay pwoblèm wi, tèt chaje wi men. Sa Digicel fè w la ankò menm? Lè w di m met 500 goud minit men. M pa rele de moun yo pou minit la wi men. Ou pa t aktive? M bliye m pa aktive men. Ou pa ko di anyen la. Konnen w pa konn sa Digicel fè m. Met 100 dola pa padap. Tèlman m gon yon pawòl kòmsi jan ke m bezwen fè pase men. Monchè m pap ba w manti geng. M fin kòmsi, m fin met pap padap la. Ba la tèlman pote m nan tèt mwen. M di kèt. Fòk mwen fè mesaj la pase. M bliye m pa aktive. Epi m rele moun nan. Lè m gade m wè se yon tep. Bay tep gason yo bay sa yo. Gason yo. Maskilen yo, sitou maskilen yo, depi yo pran apèl la. Ti manman yo va Woy. 2 minit ki pase. Tep ap pale, m kite tep ap pale. Tèlman bal ap pote m, m distrè menn. Epi m kite tep ap pale 2 minit. Lè m gade fè m jwenn, fè m jwenn, fè m jwenn minit lan non. Tep pran minit lan baz. Tep pran minit lan. Wè, wè menn. Kòm m pa konnen, m pa konnen yo, m pa konn nèg k ap travay nan Digicel sa yo, bagay sa yo. Pase m pa konnen, pase m fè kòb mwen nan 10 an. An palan de sa menm, bagay tep sa, e pa ban mwen ti bwa menm. Wè ti bwa vle ba nou baz ou menm ki mal nou mande pou ti bwa la menm. Ban mwen misye menm, ban mwen misye, yo menm misye ap byen fè, ap byen fè bagay yo menm. Bagay yo bon vre wi. Men, kite misye degaje l non. Kalidou, Kalidou! Oh! Ou wè, ou wè, ou wè kilè l ap vin ba nou baz? Yo chita la menm wi, pap. Pa nan koral ou non, bòs. Sa k pase? Wè, on sèl, wè, wè, sa k pase? Ti moman, ti moman nou pa wè l la la. Wè gwòsè l? L ap byen fè l. L ap byen fè bagay. Mwen, kisa, kisa w fè mwen? M pa fè pleonasm ou menm. Kisa, kisa w fè mwen? Frè m. Donk, mwen se yon ti djòb m jwenn ki fè m ap byen pase konsa. E sa m konnen. E sa m wè l pa renmen ba nou baz? E pa sa mesye. Lè nou t ap drive ansanm nan la bay sa l te avè nou, li jwenn djòb li pa ka ba, Non, men se, non, paske se yon sèl djòb li te, yon sèl la menm, yon sèl plas la ki te rete. Ki djòb li? E pa la, e pa mwen k ap di nou cho pase mesye. Oh, sa kòman w nèg ye mesye? Sa k mande pa nan bay gang ou ye? Ban m di w la ki bagay. Yo, yo, wè afè bagay gang sa, wè bagay gang an Ayiti frè. Se bagay moun ta cho wi. N ap tande w, n ap tande w. Ou pa ba nou baz lontan, w ap vin ouvè kò w sou nou. Monchè, ou konnen mwen mesye depi m jwenn zo, m ap rive sou ou. Oh, menm si sa, Ado sot di yon gwo bagay la mesye. Mwen di sèl m ap travay frè. Pèp ayisyen nou pral kriye. Kòman? Manman frenk. Ki plas, ki plas ou nan Digicel ou menm? Se Digicel peye moun nòmal. Non, non, M pran w la. Bon, m di yon bagay frè. M pran w la. Se pa mwen menm, malgre sa m fè. Epi jan m konnen m bon la, depi lontan m bon ladann tou. Tankou pati kote te pa pran apèl moun. Pèp ayisyen nou pral kriye. Wè m di w jan m anndan. Wè chak moun ki rele, mwen li di konsa, e kounya yo pral transfere w. Tjo, gade wè, pandan sa, si w te gen 100 goud minit, m gentan pran 80 konbyen ladan. Talè, reprann ankò. Wè, bon m di w, nan pati tep la frè. Yo, bèl bagay wi! Mesye, pa ka santi bagay konsa non frè. M pran w la. M pran w la. Misye konnen kounya misye pa vle pou nou. Mesye, e pa sa nou fè. Chak minit nou mete. Sa vle di se ou menm, kote w pral peye nou tout minit la nèt. Digicel. Kòman? Pa bat miche. Manman frenk. Nou pap di n ap bat nou.